Mes bien-aimés amis dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu vous soient données. La parole de Dieu dit, si l'Éternel n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. E pawòl sa, nou twouve l dans le psaume 94, le verset 17. Exactement. Li di, si l'Éternel n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. Se anba pawòl sa, se anba avèk grenn vèsè sa, mwen vin salye w jounen jodi an. Mwen vin mande w kòman w te pase wikenn nan. Nou konnen jodi an se lendi, lendi 17 fevriye 2025. M si e sèten ou pase yon wikenn. E pandansetan ou gendwa panse tout moun pase yon bon wikenn, poutan tout moun pa pase yon bon wikenn. M konnen gen moun ki pase wikenn nan ak dlo nan zye. M konnen gen moun ki pase wikenn nan avèk anpil chagren. M konnen gen anpil moun ki pase wikenn nan tou avèk kè kontan. Men yonn nan bagay m toujou di nou antanke kretyen, pa janm pase wikenn ou san w pa al legliz oubyen san w pa ale nan yon asanble pou w al adore Bondye. Poukisa m toujou di w sa? Se paske m konnen pi bon moman w ka pase, se lè w pase l nan prezans Bondye. Poukisa m toujou di w sa? Se paske m konnen pi bon wikenn ou ka pase, se lè w al legliz, w al adore Bondye. Lè w fin pase yon semèn chaje, fatige, ebyen, m konnen se sèl kay Bondye ou kapab jwenn yon repo. Li di sa, li di tout moun ki chaje, ki fatige, ki santi yo about ak tèt yo, vin jwenn mwen, m ap ban nou repo. E sa fè ke m toujou di nou, e pa janm rete lakay nou, pa rete sou Facebook, pa rete sou YouTube pou nou di ke nou pa pral legliz, nou se manm YouTube. Pa gen manm YouTube, mes bien-aimés. Pa gen pastè ki gen manm li sou YouTube. Ou konprann? Ou ka toujou fanatik yon pastè, ou ka toujou fanatik yon legliz ki an liy. Ou konprann sa m di w lan? Men, fòk ou ale prezans, fò ale avèk prezans ou, ale kot legliz lan ye a, pou pastè a kapab beni w. M pa di benediksyon YouTube yo p ap rive sou ou non. E pa sa m di w. M pa di w benediksyon TikTok yo p ap rive sou ou, ni benediksyon Facebook yo p ap rive sou ou pandan w dèyè ekran non, m pa rive jiske la. Men al pi prè, al nan sous la, al nan sous benediksyon an, al kote moun ap adore met tèt ansanm, al pran chalè a la pito, w ap kwit pi rapid, w ap beni pi rapid. Se sa fè ke m toujou di w konsa, pa janm rete lakay ou. Men jodi an la nou salye w nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa e nou di w bon semèn. Paske m konnen semèn nan kòmanse, yon lòt lit ankò, yon lòt pwoblèm ankò, yon lòt tèt chaje ankò. Men sèvitè a ki pale nan Filipyen 3, le vèsè 13, L ap di, Je puis tout par celui qui me fortifie. Wi, Pòl di sa, li di, Je puis tout par celui qui me fortifie. Sa se pawòl tout kretyen ki konnen ke Bondye kapab ede yo. Sa vle di, si semèn pase a te yon semèn tèt chaje pou ou, Semèn sa a mwen gentan pwononse sou lavi w, se pou w di pawòl sa a, Je puis tout par celui qui me fortifie. Alelouya! Gloire à Dieu! N ap tounen kote nou te ye a, kote sèvitè a di dans le psaume 94 au verset 17, Si l'Eternel n'etait pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. Wi, pandan n ap di w byenveni nan moman de lapriyè sa, pandan n ap di w byenveni nan doub pòsyon de lapriyè ki se yon priyè midi du lundi au vendredi avèk nou menm sèvitè w pastè Elie Donatien. Byenveni nan priyè midi. M oblije di si Letènèl n'était pas mon secours, petèt m pa konn pou ou, men mwen menm se pa t Letènèl ki te ban m sekou, ki te pote m sekou, mes bien-aimés, m te gen dwa dòmi m pa leve wi. M te gen dwa bezwen rive nan estidyo a la m pa kapab wi. Dayè pandan m leve maten an, vè 3 zè di maten m ap priye, se konsa m tande madanm mwen ap di, Mwen chase w espri aksidan, mwen chase w espri aksidan, mwen chase w espri aksidan. Apre sa, li di m konsa, se yon aksidan l wè m fè pandan m ap kondwi machin pou m vini la a. Epi m flòch li menm moman an. Sa vle di, enmi an menm, mè byeneme, dyab soti pou fè konplo sou do w. Pou pandan w ap soti la a pou rive la a, pou rive pou pa ka tounen. Gen moun li pap menm kite w rive kote w vle ale a menm, paske li la pou l detwi w, li la pou l ravaje fanmi w. Si se pa ou menm li mete nan pwoblèm, li mete pitit ou nan pwoblèm, li mete manman w nan pwoblèm, li mete mari w nan pwoblèm, li mete madanm ou nan pwoblèm, jiskaske pou l kapab fin avè w. Men la parole de Dieu dit, si Letènèl n'était pas mon secours, wi. E fò m di sa, e m envite w pou w di pawòl sa tou, paske si se pa t Bondye ki te sekou nou, men byeneme, m pa konn kisa n t ap fè, m pa konn kisa n t ap devni. Men Letènèl, menm jan kantik lan chante, Puisque Dieu me prête son secours, pa gen fado, il n'est pour moi plus de fardeau trop lourd. Pa gen, pa gen, pa gen fado k twò lou ankò. Puisque Dieu me prête son secours. Alelouya. Piske Bondye pote nou sekou, pa gen tèt chaje k ap twò lou pou nou ankò. Alelouya gloire à Dieu. Puiske Bondye pote nou sekou, se nòmal pou m dòmi pou m leve. M di w puiske Bondye pote n sekou wi. Men si se pa t sa mè byeneme ou te gen dwa dòmi ou pa leve. Si se pa t sa mè byeneme ou te gen dwa leve. Men lè w leve w jwenn ou nan lopital. Ou jwenn ou sou do, ou jwenn ou, ou jwenn ou ap benyen nan san. Ou te gen dwa leve, lè w leve ou jwenn ou nan sewòm. Ou t ap jwenn ou nan sewòm, ou jwenn anpil tib nan tèt ou, nan tout kò w, si Letènèl n'était pas notre secours. M pa konn si gon moun ki vle di pawòl sa ansanm avèk mwen. E se sa fè ke m pa ka pa di Bondye mèsi. E se si lè l di, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence, sa vle di, li pale de lavi wi mes bien-aimés. Pa bliye lè Letènèl ap pale de lam, ap pale de vi yon moun, se nanm ou l kon, se de, se de nan, se sou nanm ou l branche. Pou l pale de vi w, se de nanm ou l pale, paske nanm yon moun kouvri tout vi l. Nanm yon moun kouvri sanse tout vi l. Lèt imen an è konpoze de lespri, lam e le kò, men nanm nan jwe gen plis pati paske pase ni lespri a, pase ni kò a. E sa fè ke lè salmis lan di, Mon âme serait bien vite dans la demeure du silence lan, sa vle di lavi m te gen dwa gentan disparèt, menm jan l di dans le psaume 103. Kèlkepa, l ap di, lavi lòm se tankou yon pye zèb ki nan yon chan, ki nan yon raje. Jodi an la, kounye a lè w wè l, pita l disparèt, e menm lye a disparèt. Lavi m avè w, wi, konsa, mè byeneme. Ou wè, si Letènèl pa t sekou nou, ou wè ki ka nou? Alelouya. Si Letènèl pa t konn pote n sekou, lè sa a nou te fini deja. Lè sa a yo t ap chèche nou, yo pa t ap wè nou. Lè sa a nou t ap disparèt sou latè beni. Men gras swa randi a Dye, Dye nous a prete son sekou. Alelouya. Ebyen an nou al di Bondye mèsi paske lè l di byen vit lan, paske sa vle di non klendèy. Pandan n ap pale la, non klendèy, non moman, on bat je ouvri je ou te gen dwa gentan fè yon aksidan. Non bat je ouvri je ou te gen dwa pran yon bal. Non bat je ouvri je ou te gen dwa oh moun Ayiti yo, moun Ayiti yo k ap, k ap, k ap bandi pa kite yo anpè. Bal ap pèse kay yo, bal ap antre nan lakou yo, ap antre nan chanm yo, bal ap pèse ti tòl kote yo rete pou yo dòmi an. Moun ap pran bal tout jounen, tout lannwit, yo pa anpè. E sa fè ke m vin deklare lapè sou ou, menm jan Letènèl te di, Je vous laisse ma paix, je vous donne ma paix, je ne vous la donne pas comme le monde la donne, ou menm ki pa anpè, pou kèlkanswa rezon an, m vin deklare lapè pou ou, lapè sou lavi w. E m vin lanse l sou lavi w paske Letènèl di m fò m, fò m, fò m pwononse sou ou, fò m pwononse lapè sou ou, ou menm ki pa anpè. M vin pwofetize lapè sou lavi w. Paske Tout priyè gen amèn, jan pwovèb kreyòl la konn di an, pa gen priyè ki pa gen amèn. Gon yon jou pou sa fini. Gon jou pou sa fini. Lapè sou lavi w, lapè nan fanmi an, nan fanmi an, lapè nan maryaj la, lapè nan fwaye a, lapè nan ministè a. Amèn, glwa a Dye. Wi, mes bien-aimés, si Letènèl n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence, sa vle di kote mò yo ye a. Si se pat Letènèl, nanm nou tap gentan kote mò yo ye a. Alelouya glwa. Si se pat Bondye, ou menm kap koute m la, tande sa map di w lan byen, si Letènèl n'était pas notre secours, notre âme serait bien vite. Alelouya wi mes bien-aimés, se sur et certain. Se sa fè ke pale wap pale la, se pa yon aza. Mouvman wap fè la, se pa yon aza. Priye map priye dèyè mikwo a la, se pa yon aza. Se pa yon aza k fè m la, se pa chans mwen genyen, se gras Bondye fè m. Kondwi m kondwi machin pou m vin la nan estidyo a, pou m vin priye ansanm avèk ou an, se pa chans mwen genyen, se yon gras Bondye fè m. Alelouya. Fanmi m wè ki la toujou, madanm mwen avèk 2 pitit Bondye ban mwen ki la toujou, yo pa malad. Yo dòmi, yo leve, nou manje, nou bwè malgre jan sa ye, se yon gras Bondye fè m. M pa konn pou ou, m pa konn kòman w wè sa, m pa konn kòman w konprann, amèn, gras sa a, men mwen menm, pou mwen menm m wè se yon gras. Petèt ou menm ou gen dwa konprann se nòmal pou w dòmi w leve, ou gen dwa konprann se nòmal pou w soti w rantre, ou panse respire w ap respire a, se nòmal, ou dwe respire. Kote w t ap jwenn respirasyon sa frè m? Kote w t ap jwenn respirasyon sa sè m? Travay ou, w leve w al travay la, ou gen dwa panse se nòmal, fò m ale, fò m tounen. E sa fè gen anpil moun ki dòmi yo leve, yo pa priye. Yo annik leve, yo ale, yo pa priye. Poutan Letènèl di nou priye sansès pou n pa tonbe nan tantasyon. M di w maten an, yo fè revelasyon pou mwen a 3 zè di maten, mwen m te gentan dòmi bonè, epitou m leve a 3 zè di maten pou m priye. Paske m pa t priye a minwi an, paske dòmi te vòla, te ale avè m, men m pa ka fè nwit lan pa leve priye. M leve a 3 zè di maten. M leve a 3 zè di maten, m sou jenou m, bib mwen nan men m, m ap priye, m tande madanm mwen ap di, m chase w espri aksidan, m chase w espri aksidan, lè m mande pou lè m ap tande, epi li menm, li leve tou, li di m konsa se yon aksidan l wè m fè. Sa vle di wè ènmi an planifye, ènmi an planifye pou m pou m pa, pou m te fè aksidan, ènmi an planifye pou m te soti m pa antre, ènmi an ap planifye pou fanmi m te pran move nouvèl de mwen. Ou menm tou, ou pa konnen pitit, ènmi an gen dwa planifye pou fè zak malonèt sou lavi w. O Senyè, si w pa t la, kisa n t ap fè? Si w pa t la, Bondye, ki kote n t ap ye? Si w pa t la, Letènèl, ki wout nou t ap pran? Alelouya glwa a Dye. Ebyen men byeneme an nou al priye Bondye nou pou nou dil mèsi. Paske m pa konnen pa gen lòt mo ankò. Pou nou dil mèsi pa gen lòt fason ankò. Pou nou parèt pou nou parèt devan twòn nan. Pou nou dil mèsi pou gras li fè nou. Paske li di nou apwochon nou avèk asirans di twòn de la gras. Pou nou ap jwenn mizèrikòd ak gras. N ap jwenn sekou pou bezwen nou yo. An nou al di l mèsi. Èske gen moun la a, amèn, nan kèlke minit ansanm avèk mwen pou n al di Bondye mèsi dèske li pran nou, amèn, lwen, li mennen nou prè, dèske li pran nou anba yon somèy, li fè nou travèse yon nwit. Èske w vle al di Bondye mèsi? Ou menm Bondye, amèn, fè gentan ale travay, ou rive nan travay la, ou menm, amèn, fanmi w pa pran move nouvèl de ou menm, ki te travay diran lanwi, ki fè nwit, gen moun ki fè nwit la ap kondwi machin wi, gen moun ki fè nwit lan ap fè taksi, ap kondwi machin, ap fè Uber, ap travay. O, gen moun ki fè nwit lan, men byeneme, ap monte desann nan lari an wi. Bondye pwoteje yo wi. Gen moun ki gentan al travay, k ap travay nan plizyè etaj trè wo, k ap travay kote ki danje anpil. Bondye pa kite move nouvèl rive jwenn fanmi an. Se yon gras nou pa menm merite. Ann al di Bondye mèsi. Amèn. Ou menm ki gen pitit ou, amèn, ki dòmi l leve, ou menm ki gen mari w ki soti l antre, ou menm, amèn, amèn, amèn. Lavi a fè lagè, se vre. Dyab fè w lagè, se vre. Amèn. Espri fènwa vin pou twouble w, vin fè w, vin toumante lespri w, men amèn, ou la toujou. Se pa paske w konn batay non, ayayay, ki fè w la, se paske Bondye fidèl wi ki fè w la. Se sa fè pawòl la di, alelouya, li di la fidélité de L'éternel, li di ma fidélité, amèn, est un bouclier et une cuirasse, wi mes bien-aimés. Li di nou pa bezwen pè les terreurs de la nuit, wi, akoz de fidelite l. Li di nou pa bezwen pè les flèches qui volent le jour, wi, akoz de fidelite l. Li di nou pa bezwen pè maladi k ap tonbe sou moun gran lajounen, wi, akoz de fidelite l. Li di nou pa bezwen pè ni les contagions qui frappent en plein midi, ni la peste qui marche dans les ténèbres. Men byeneme, l di, menm si n ta wè 1000 tonbe bò goch nou, 10 000 tonbe adwat nou, nou pa bezwen pè avèk zye nou sèlman. Alelouya! Waw! Nou va gade, nou va wè jan mechan yo va tonbe. Amèn, amèn, amèn. Ebyen, Senyè, men nou pwoche devan twòn nan, men nou pwoche lakay ou, n ap frape pòt ou. Tanpri ouvri pou nou. Sa n ap di w, Senyè, se mèsi wi n ap di w. Jan w renmen moun remèsye w, jan w renmen moun ki pa engra, jan w renmen moun ki konsyan, alelouya, se ou menm ki otè, amèn, byennèt, amaya soko abaya mase amakabo, si amèn, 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 o alelouya, glwa a Dye, jan w renmen moun ki konsyan de, amèn, de ki se ou menm ki bon pou yo konsa, Senyè, ki fè yo la toujou, mèsi Bondye, mèsi, se vre nou peche, nou fè anpil bagay ki pa bon devan zye w, men Senyè Dye, lè nou pran konsyan de eta nou, nou mande w padon, bagay nou fè nou pa t dwe fè, wi Senyè Dye, nou fè anpil bagay diran wikenn nan la, nou pa t sipoze fè, men Senyè Dye, nou konsyan nou mande w padon, ou padone nou, e sa fè Senyè Dye, nou la toujou, e se si nou di nou pa vle peche ankò, Senyè Dye, men n ap mande w fè nou gras Senyè, fè nou kontinye fè nou gras, kontinye fè nou gras, kontinye fè nou gras, paske nou rann kont Papa, se lè w fè nou gras wi Bondye, nou va dòmi nou leve an byen, Senyè Dye, nou gen dwa dòmi nou leve men nou pa leve an byen. Paske gen anpil moun ki konn kouche yo leve avè yon tèt fè mal. Gen moun ki konn dòmi yo leve, men yo leve avè yon vant fè mal. Gen moun ki konn dòmi, lè yo leve, yo jwenn yo, amèn, se yon doulè wi ki reveye yo nan dòmi. Senyè, gen moun, Senyè, se yon vant fè mal wi ki reveye yo nan dòmi. Gen jèn fi, Senyè, chak lè yo pral gen peryòd yo, papa, yo pa ka sipòte non, papa. Yo pa ka sipòte non, e vant fè mal la terib, orib wi Bondye, k ap koupe trip yo, k ap koupe souf yo wi. O Senyè, gen moun Bondye, yo leve yo jwenn yo ak yon jenou fè mal, yo leve yo avèn yo jwenn a yon dan fè mal, yon zòrèy fè mal, gon manb nan kò yo k ap fè yo mal. Gen moun ki leve la Senyè, yo jwenn yo avèk yon emoraji, Senyè, gen moun Senyè Dye ki leve la, yo jwenn doktè gentan fè dyagnostik sou pou yo, paske yo te gentan al lopital la maten an, Senyè, lè yo rive, yo fè analiz pou yo, Senyè, yo jwenn yo gon maladi k ap fòme anndan vant yo, yo jwenn yo gon maladi kè, yo jwenn yo maladi, Senyè, nan poumon yo, wi Bondye, yo p ap ka respire ankò byen non, jiskaske Papa, ou ta fè yon bagay pou yo, wi, e sa fè Bondye maten an, a midi sa, Senyè, nou vin kote w pou n di w mèsi, wi, paske nou menm nou leve an plèn fòm, Senyè Dye, nou ka leve de men nou anlè, o alelouya, nou ka leve de men nou anlè, nou ap ba w glwa, Senyè, paske ou fè l, wi, se pa aza non, se pa chans nou genyen, se gras ou fè nou, nou di w mèsi Bondye, amèn. Nou pa konn konbyen fwa pou n ta di w mèsi, e n pa konn konbyen mèsi n ta di w, paske mèsi an pou mwen menm li twò piti pou sa w fè pou nou, kisa ti mèsi ka fè pou ou an rekonpans Senyè, men sof ke ou bezwen lè n ap vin di w mèsi an pou n vini avèk yon vi ki pwòp, yon vi ki sensè, menm si vi nou pa ta pwòp, men ou bezwen pou n vin di w Seyè, vi nou pa pwòp, lave nou, piske ou menm ki konn netwaye, piske ou menm ki konn, alelouya, pirifye, piske ou menm ki konn lave, piske ou menm ki konn retire peche, kache, paske lè sèvitè a te wè Jezi Kris ap vini, li di, Voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Alelouya, glwa a Dye. E menm ou menm ki te la nan tan Jan Batis lan, se ou menm ki la ankò jodi a, se ou menm ki konn retire peche nan lavi nou. Alelouya, glwa a Dye. Se ou menm, Senyè, ki di menm amèn, menm jan amèn, ou di, ou gen pouvwa pou padone tout inikite. Amèn, wi, Senyè, ou pral di tou, menm kote a, ou gen pouvwa tou pou geri tout maladi. Lè w pale de tout maladi, ou pale maladi nan nanm, ou pale maladi nan lespri, ou pale maladi nan kò. Amèn, amèn, amèn. De tout tip, de tout ras, maladi rasyal. O Senyè, maladi, padon, maladi natirèl, maladi sirnatirèl. A wi, Senyè, ou prè pou w padone. Amèn. Ou prè pou w geri, ou prè pou w libere, ou prè, Senyè Dye, pou geri chak moun, Senyè Dye, ki nan moman difisil y ap pase. Amèn, amèn, amèn. Ou prè, Senyè Dye, pou bay liberasyon ak moun ki kaptive yo. Ou prè, Letènèl, pou, amèn, pou fè lajwa vin nan kè nou ankò. Nou menm ki pèdi lajwa nou, sa fè lontan. Men, alelouya, glwa, Letènèl soti pou ba w lajwa ankò. Amèn, amèn, amèn. Men fò w konsyan pou di, si Letènèl n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. Si Letènèl n'était pas mon secours, si Letènèl n'était pas mon secours, si Letènèl n'était pas mon secours, m pa konn sa m t ap fè, m pa konn kote m t ap pran, yo t ap chèche m, yo pa t ap wè m, m t ap disparèt kounya, wi, sou sèt tè, paske sèvitè a di konsa, byen vit, byen vit, kounya menm, yo t ap chèche m la, yo pa t ap wè m. Dayè, simtyè yo, amèn, pa gen bri ladan yo. E sa fè, si yon moun gon alelouya pou di, se di l kounya. Si yon moun gon beniswa Letènèl pou di, se di l kounya. A wi, si yon moun gen, w ap sèvi Bondye, w ap mache, amèn, al nan sèvis Bondye, amèn, fè l kounya. Si w gon desizyon w ap pran, pran l kounya. Paske, amèn, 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 lè w fin mouri, amèn, ou nan demè silans sa, amèn, kote mò yo ye a, p ap gen anyen ou ka fè ankò, amèn, se rete la nan sejou byennere, amèn, son sejou dè mò, amèn, men sejou byennere pou lè kretyen, men ou menm ki p ap fè volonte Bondye, ou p ap nan sejou byennere, ou p ap nan sen d'Abraram, amèn, amèn, w ap nan sejou dè mò, amèn, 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 sejou dè mò a, li divize an de pati, m pa konn si w te konn sa, gon sejou dè mò pou lè payen, gon sejou dè mò pou lè kretyen, amèn, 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 lè kretyen, nou pral nan sen d'Abraram pou n al tann papa nou, pou n al tann lè twonpèt la sone, la parole de Dieu dit, amèn, lè mò an Kris yo, amèn, pral resisite avan, amèn, nou menm ki vivan, yo pral resisite pou yo vin jwenn ansanm avèk nou, amèn, pou nou chanje kò nou menm, pou nou transfòme, pou n al jwenn Jezi Kris dan lèzè, alelouya. Amèn, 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 glwa a Dye. Senyè, nou pa gen mo, nou pa gen mo pou nou prezante devan ou jodi a. Nou pa gen mo, Seyè Dye, pou sa ou fè pou nou. Ou menm ki fè n travèse yon bon wikenn. Ou menm, Seyè Dye, ki fè semèn nan kòmanse an byen. E m deklare o non de Jezi Kris de Nazarèt, se pou tout moun k ap koute m la, amèn, amèn, amèn. Alelouya, glwa. E pou tout moun k ap koute m la, Senyè, jwenn yon bon semèn. Alelouya, amèn, amèn, amèn. Viv yon bon semèn. Alelouya, glwa a Dye. Nou priye w pou tout pastè yo. Nou priye w, Seyè Dye, pou tout evanjelis yo. Nou priye w pou tout minis levanjil yo. Tout moun k ap fè efò nan levanjil yo, Senyè, e pou yo pase yon bon semèn. E sila yo tou k p ap fè efò, Seyè Dye, m konnen ak gras ou, mwen menm antanke lòm, m te gen dwa rale mal pou yo, men ou menm ou pa dakò avèk mal la menm, Seyè. Non, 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 non. Menm si moun nan te fè nou mal, ou pa dakò pou n rale mal sou li. Anben, Seyè Dye, nou beni yo, nou priye pou yo, ke yo pase yon bon semèn. Sa yo k ap fè peche, sa yo ki ap fè vyolans, sa yo ki ap fè mechanste, Seyè Dye, bat, amèn, eseye rive sou yo pou yo repanti, Seyè Dye, pale avè yo non, fè yon fason, piske se ou ki gen teknik pou rive sou zòrèy yo, pou pale nan lespri yo, Seyè Dye, al di yo ke, amèn, ou se yon Bondye ki prè pou w padone si yo rekonèt peche yo, w ap fè yo gras, w ap sove yo, ou yo pa pral nan lanfè ankò, paske lanfè sa a, Senyè, l ap tann moun ki pral ladan l. Mwen, mwen menm, m pa pral ladan l. Fanmi m pa pral ladan l. Ministè m pa pral ladan l. O non de Jezi Kris de Nazarèt, Senyè, nou konte sou ou. Amèn, amèn, amèn. Pou w ouvri wout la pou nou, pou w montre nou, Seyè Dye, ki wout nou dwe fè. Amèn. Pou n al nan syèl. Byenke w te gentan montre n wout lan deja, e wout sanktifikasyon an, ou te di nou, Senyè, se ladan l pou n pase, pou nou ale nan syèl. Se ladan l pou n pase, Bondye, pou nou rive nan syèl. E Senyè, e m vin dekouvri sanktifikasyon an, se li pa yon sans. inik, se double sans li ye. Li gon bò pou lòm pase pou al jwenn ou, ou lòt bò a, ou pase vin jwenn lòm. Sa vle di se nan, alelouya, glwa a Dye. Wi, mè byeneme, amèn, sanktifikasyon an gen de sans ladan l. Yon sans pou pase, pou pase al jwenn Bondye, pou al nan syèl. Gon lòt sans tou pou Bondye pase vin jwenn ou. Kisa m vle di w pa la? Pou Bondye pale avè w, se dan la sanktifikasyon l pral pase. Pou Bondye revele w, se dan la sanktifikasyon l pral pase. Pou Bondye geri w, li pral pase pa la sanktifikasyon. Pou Bondye libere w, li pral pase pa la sanktifikasyon. Lè m di li pral pase pa sanktifikasyon an, sa vle di li pral gade pou l wè kòman vi w ye. Amèn. Se nan sanktifikasyon an li pral analize w, li pral gade kòman w viv. A wi, li pral gade kòman w pale, li pral gade kòman w reyaksyone, li pral gade kòman w sèvi l. E pa aktivite non, sèvi Bondye. Li pral gade, amèn, a ki mezi ou sèvi l. Se dan la sanktifikasyon Bondye aji. Ou pa wè li te bezwen, amèn, voye Ezayi, amèn, li pran yon, li voye jan serafen an pran yon ti wòch cho, li mete nan lèv Ezayi, paske, amèn, lè n ap li nan Ezayi 6 lan, mè byeneme, Amèn. W ap wè, w ap wè vèsè kontinye yo, vèsè, apati de vèsè 2, 3, 4, 5, w ap wè kote ke, amèn, Ezayi di l ap viv, amèn, nan yon pèp lèv yo enpi. Li dekouvri ke lèv li vin enpi. Men byeneme, li di konsa, amèn, mwen m santi lèv mwen enpi, poutan men m wè l, men m wè wa a. Lè men m wè Bondye, glwa a Dye pou toujou, ebyen Letènèl pral wè ke Ezayi konsyan de eta l. Amèn, amèn, amèn. Ezayi pral, Letènèl pral di konsa, li pral pase zanj lan lòd pou zanj lan pran yon ti wòch cho pou l mete nan lèv Ezayi. Lè l fin met wòch la nan lèv Ezayi, li pral di Ezayi konsa, amèn, peche w yo anlve, inikite w yo retire, amèn, ou pa, ou pwòp kounya. Ebyen, lè Bondye wè Ezayi pwòp, li pral poze yon kesyon, li pral di, amèn, kiyès m ap voye? Amèn, kiyès ki prè pou ale, pou al mache devan nou? Ezayi, piske l pwòp, li pral reponn, li pral di, Senyè, kounya m prè, amèn, me voici, men mwen, ou mèt voye m, m prale pou ou, m prale. Konbyen moun jodi a, amèn, k ap di yo prale, paske jiskaprezan, Bondye bezwen moun pou voye, jiskaprezan, travay la anpil, men manke ouvriye, jiskaprezan, legliz yo, asanble yo, bezwen de minis, de moun pwòp, de moun k ap viv nan sanktifikasyon pou travay. Konbyen moun k ap di, mwen prè, menm jan Ezayi te di l, pou m ale? Konbyen moun k ap di sa jodi a? Konbyen moun k ap di, mwen listo, mwen prè, I am ready to go, I am ready to go? Konbyen moun k ap di, me voici? Konbyen moun k ap di sa jodi a? Se sanktifikasyon an pou rete ladan l, mè byeneme. E se sanktifikasyon sa, amèn, ki pral fè w konprann, amèn, ke li bon, amèn, Bondye bon. Paske si w pa viv nan sanktifikasyon, ou p ap janm wè bonte Bondye, ou p ap janm wè grandè Bondye. Ou ka wè reflè Bondye, amèn, ou ka wè Bondye geri moun, ou ka wè Bondye padone moun, ou ka wè Bondye fè moun gras, moun bò kote w la ka, Bondye ka fè l gras, ou menm ou pa janm jwenn gras Bondye, paske ou gon bagay ou manke. Alelouya! Wi, ou gon bagay ou manke. Paske ou pa fè sa ou dwe fè nan Bondye. Alelouya, glwa a Dye. Ou pa aji jan ou dwe aji nan Bondye. Alelouya, glwa a Dye. Ou pa fidèl jan Bondye mande w pou fidèl la. Menm si w pa ta fidèl pastè a, men w ta fidèl Bondye. Amèn, amèn, amèn. Menm si ou pa ta fidèl pastè Eli, men ou ta fidèl Bondye. Paske depi w fidèl Bondye, ou pa gen pàn non. Dayè pa moun w ap sèvi vre, se Bondye w ap sèvi. Ou ta, men kòman ou pral sèvi Bondye san w pa janm wè Bondye? Konprann, fò w sèvi sèvitè Bondye yo. Lè sa a, w a sèvi Bondye. Fè jan yo di w fè l la. Se pa jan w panse fè l la, sinon se jan yo di w fè l la. Se sa k rele sèvi Bondye. Byeneme, bon, bagay yo anpil wi. Bondye nou an bon wi. Bondye nou an bon wi. Bondye nou an kapab wi, mes bien-aimés. Gloire à Dieu pour toujours. Merci Seigneur. Oui, mes bien-aimés, si l'Éternel n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. Si Letènèl pa t pwoteje m, m pa konn kote m t ap ye jodi a. Si Letènèl pa t fè m gras, m pa konn kote m t ap pran. M pa konn kote m t ap pran. M te gen dwa gen yon machin respiratwa ki pou fè m respire, menm jan ak tout lòt yo. Menm jan ak tout lòt yo. Men moun sa yo tou, èske se paske Bondye pa fè yo gras? Èske se paske Bondye pa fè yo gras? Petèt gen dwa Bondye bezwen yo la menm wi. Gen moun ki nan machin respiratwa pou poumon yo ka vante, pou yo kapab respire. Bondye ap fè yo gras wi. E gen moun ou wè k poko mouri, malgre w wè l nan machin nan, se nan machin respiratwa pou ki k ap vante poumon l nan yon vantilatè, se paske Bondye fè l gras wi, l ta gentan ale deja. Paske jiskaprezan li ap respire, jiskaprezan je l kale. Si Letènèl n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. Ou menm ki te beni avèk mwen nan moman priyè sa a, ou va pataje l bay yon zanmi w, pataje l bay yon fanmi w. E m deklare chak lè w pataje l, se pou l gon, se pou gon yon kamyon benediksyon k desann sou lavi w. Chak moun ki pataje moman beni sa a, moman de priyè sa a, ey, se pou w libere, ou menm ki anchene, ou menm ki gon defi leve devan w, mwen deklare sou lavi w, amèn, se pou defi an rale kò l ba w pase, ou menm ki gon dosye, amèn, piske w chwazi pataje, amèn, bay yon lòt moun, enben m deklare, se pou dosye a, amèn, rezoud, ou menm ki gon bagay, yon demach w ap mennen, men tout sa w antreprann, anyen pa janm mache, mwen deklare sou lavi w, mwen pwononse sou lavi w, piske w pral pataje bay yon lòt moun, ebyen m deklare sou lavi w o non de Jezi Kris de Nazarèt, se pou w jwenn solisyon pa w la. Amèn, amèn. Wi, si Letènèl n'était pas à mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. Amen. Gloire à Dieu. Se pou Bondye beni w. Se pou Bondye pase avè w. Se pou Bondye di yon mo pou ou. Se pou Bondye fè yon bagay pou ou. Konbyen moun ki kwè Bondye konn ouvri wout, konn fè wout, men byeneme m santi m pa ta ale. M santi m pa ta kite w non. M santi anbyans lan, anbyans lan bon. Mwen menm m pwomèt ou menm si m koupe videyo a, menm si m koupe moman an sou rezo a, mwen m ap kontinye lapriyè a. Paske pou sa Bondye fè pou mwen, m p ap janm sispann di l mèsi. Amèn, amèn, amèn. Ou menm tou kontinye lapriyè a. Ou menm k ap tante kontinye lapriyè a. Wi, kontinye lapriyè, ma bien-aimée. Amèn glwa a Dye ke Bondye beniw ke Bondye beniw amèn ke Bondye beniw alelouya glwa a Dye ke Bondye beniw e benediksyon an sipoze vini an tout branch an plizyè branch an plizyè pati nan tout domèn nan laviw mwen deklare w beni piske l di lap beniw lap beniw alelouya gad jan prezans Bondye bon Ayayay gad jan prezans Bondye gou se pou Bondye beniw alelouya glwa a Dye mèsi senyè.